Men tablo bingo a, m vin prezante nou fanatik mwen yo, men ni, fanatik mwen yo se konsa nou te ye. Ni sou chanèl, ni nan VIP a fanatik mwen yo. Nou gen lontan nou pa tande vwa sa, depi nou tande vwa sa, se vwa DG pa nou an, DG Geneva Alpatina ki nan kay la fanatik mwen yo. Se konsa l te ye sou chanèl la, ni nan VIP an fanatik mwen yo. M kite nimewo telefòn nan, yon moun ki ta renmen kontakte DG a, n ap kontakte m sou nimewo sa, plis 772 501 73 74. Kite yon mesaj pou mwen, kite yon voice. Ok fanatik mwen yo, nou pa bezwen rele, si n rele nou p ap jwenn mwen. Jis nou ka kite yon mesaj pou mwen, jis kite yon mesaj di DG a mwen bezwen pale avè w konsènan de VIP a. Pou m ka konprann, ok, paske si yon moun ekri m ou pa di m poukisa, m ka pase sou mesaj la m pa wè l. Plis ekri, tou ekri dirèk di kisa nou bezwen an. Ok fanatik mwen yo. M ap tann tout moun ki ta renmen patisipe nan VIP an, tout moun tou ki sou chanèl la. M ap di mèsi avèk nouvo yo, mèsi avèk ansyen yo. Ok, se deja, se DG pa nou, Geneva Alpatina, nou konnen ki renmen nou anpil. Pou moun ki potko konnen poukisa ti kè a, ti kè a vle di se kè pa m. Jan mwen renmen nou, pou lanmou mwen gen pou nou e lanmou m gen pou travay la m ap fè a. Paske tout moun k ap fè travay sa paske yo gen lanmou pou li, paske se yon travay, se yon sakrifis li ye. Travay sa w wè a la, paske pou n ap tann tiraj yo sòti, pou nou fè tchèk, pou nou travay, pou nou ka pote kichòy pou pitit yo nan kay la, nou konn sa. Paske depi se de jou ye, w ap travay de bòlèt, se kichòy w ap chache pou pitit yo. Pou pitit yo, pou tout fanmi, pou tout zanmi yo, se konsa.